La nouvelle depuis hier soir jusqu'à maten an, c'est que mesye caricom yo, m pa konn si yo gen fanm ki akonpanye yo, puiske an jeneral yo vini ak ekip teknik yo, sa yo rele le groupe des éminentes personnalités de la caricom, aprè plis d'une semaine nan peyi a anviwon, oubyen près d'une semaine environ, Reginald Robelson, Gregory Lubin, mesye yo ap kite peyi a demen vid maten an. Sa ap fè omwen 5 fwa caricom tante mete aktè ayisyen yo chita pou wè kòman yo kapab dyaloge, negosye pou jwenn yon solisyon, si n vle, ak kriz pliridimansyonèl sa, ak kriz miltifòm sa peyi a ap konnen sa fè yon bon bout tan. Ebyen, zanmi oditè, jan anpil jounal ekri sa, caricom ale de men vid, caricom ale bredouy, donk dikou se yon nouvèl echèk pou sèt òganizasyon rejyonal. Dènyè tantativ an dat la, kisa l te ye? Madam, mesye, an giz de rapèl, lè caricom, atravè eminant pèsonalite l yo, fin rann li kont ke mesye dam yo, ke se swa o nivo di pouvwa, ke se swa o nivo de la klas politik oubyen o nivo de la sosyete sivil, pa ka antann yo sou pi bon fòmil pou jwenn yon akò antre yo, epi pou n di tèt nou men kòman n pral abòde yon ansanm de pwoblèm dòdri faktyèl e estriktirèl anndan peyi a. Caricom di bon pa gen pwoblèm, ba l fè aktè yo, ba l fè pwotagonis yo on pwopozisyon. N ap sonje m te vin la, y a anviwon 2 semèn, si m pa twonpe m, m te vin eksplike pèp la men kisa ki nan pwopozisyon caricom lan. Se te yon pwojè kad, si w vle, de transition du groupe des éminentes personnalités de la caricom. Yo te soumèt pwopozisyon sa a bay diferan aktè yo ki yo menm te gen anviwon 15 jou pou yo te apresye l. Aprè sa, jan caricom sot fè l la la pou te vini, pou te rankontre aktè yo, notamman an seyans plenyè, pou te diskite otou de dokiman, e l te kite pòt la ouvri, si te dwe genyen de modifikasyon pou te genyen l, mwayennan ke aktè yo ki t ap patisipe nan poupale yo, nan negosyasyon yo, te antann yo, byen antandi, sou de bagay ki ka pèmèt ke lin yo bouje. Ebyen, tel n'est pas le cas. Pa gen okenn lin ki bouje, negosyasyon yo pa abouti a anyen, ankò yon fwa, pa gen okenn akò, pa gen okenn antant ki jwenn, donk, dikou, c'est un nouvel échec pour la caricom. On ti rapèl tou piti, anvan n retounen sou anviwon 5 jou de negosyasyon a lotèl Montana entre l'opposition politique et les alliés du pouvoir, avec bien sûr des moun au niveau de la société civile la. E youn nan ti enfòmasyon m ap bay maten an, petèt ke n te ka konnen deja, Ariel Henry, si w vle patisipe nan negosyasyon yo an prezansyèl. Li la. Guerrier Dieuseul. Kisa caricom te pwopoze nan pwojè kad li a, madam, mesye? Caricom te di fòk genyen yon egzekitif bisefal, sètadi yon egzekitif a de tèt. Ap gen de kote sa yo rele le Conseil de la Transition, le CT. Ap gen de lòt kote, oubyen de notre côté, sa yo rele le Premier Ministre. Nan konsèy tranzisyon an, caricom te prevwa pou genyen 7 pèsonalite. Ap genyen 4 reprezantan du secteur politique, ap genyen 1 reprezantan du secteur privé des affaires, 1 reprezantan du secteur religieux, epi 1 reprezantan de la société civile, sa donne 7. E youn nan bagay ki enpòtan pou n soulinye nan pwojè kad caricom lan, se ke yo di konsèy de tranzisyon sa a, y ap dote li de sa yo rele pouvwa prezidansyèl. Li ap a vokasyon prezidansyèl. Sètadi, y ap jwe wòl prezidan. Se vrè, se ap plizyè moun, men y ap gen pou chwazi antre yo yon prezidan oubyen yon prezidant. Oke? Lè y ap gen pou pran dè desizyon, y ap pran l ansanm, men atribisyon yo se l ap atribisyon d'un président de la République. Epi, pou kesyon premye minis lan, a oken moman, caricom pa site non Ariel Henry pou l di se Ariel Henry. Sepandan, caricom itilize l'article le premier, le premier ministre, premye minis lan. Li pa pale de nouvo premye minis, ou konprann, li pa pale de un premier ministre, ke l te ka nenpòt kiyès. Li di le premier ministre. Donk, cela sous-entend que implicitement, caricom ap pale de Ariel Henry. Le premier ministre. A chak fwa caricom rive nan yon sitiyasyon nan anndan pwojè l la pou l pale de premye minis lan, li di le premier ministre. Donk li tou di w kareman, nan pwojè l la, donk Ariel Henry toujours, Ariel Henry encore. Nan pwojè kad caricom pwopoze bay aktè yo Guerrier Dieuseul, li te prevwa pou se premye minis lan, ansanm ak konsèy tranzisyon an, epi les signataires de l'accord du 21 décembre, les signataires de la déclaration de Kingston, ki ap mete tèt yo ansanm pou mete an plas yon nouvo gouvèneman. E yo pale nan dokiman caricom nan ke premye minis lan li gen dwa a 40 pousan, si w vle, de nominasyon oubyen de pòs yo Guerrier Dieuseul. Premye minis lan a lui seul. Nan dokiman mesye caricom yo oubyen mesye dam caricom yo Guerrier Dieuseul, se yon ti rapèl m ap fè la pou m ka vini sou pwen de dezakò yo. Li te prevwa yon antite k ap rele OCAG, je crois que c'est Organe de contrôle de l'action gouvernementale. Li te prevwa yon CNS, ki se Conseil National de Sécurité. Men gen lòt bagay yo te prevwa tou, yo te prevwa se le secteur privé des affaires k ap genyen pou soumèt yon pwopozisyon bay ekip la, ekip gouvènemantal la, sou kesyon devlopman oubyen refòm ekonomik anndan peyi a. Nan dokiman sa a ki t al jwenn diferan pati yo, m sot eksplike sa talè a, pati yo te genyen 15 jou pou yo al chita, pou yo al gade antre yo, diskite, si yo gen de rekòmandasyon, si yo genyen de bagay yo relve, si yo genyen de objeksyon, pou yo te fè li. C'est ainsi que mesye dam yo sot pase 5 jou la Guerrier Dieuseul san kanpe ap diskite a lotèl Montana. M p ap ba w manti, pawòl pale, pawòl repete, a sèten moman bagay yo te chofe, menm militan te pran pa nan poupale yo nan sans ke yo vin sipòte sèten alye, gen anpil bouch louvri, gen vye pawòl ki repete, gwo koze, briganday fèt nan Montana. Men malgre sa, gen moun ki te rete fokis pou ap tann kisa ki pral soti. Ebyen, madam, mesye, aprè 5 jou de negosyasyon, pa gen anyen ki soti. La montagne a accouché d'une souris. Tout ça pour rien. Les alliés du pouvoir d'entrée de jeu, yo rejte pwopozisyon caricom nan. Lè m te aprann sa, m te di kèt, èske pouvwa a avèk alye l yo pa pral fè an sòt la pou yo jwe sa n ta kapab rele yon double jeu? Nan ki sans? Menm si yo ta dakò avèk pwopozisyon an, paske lefèt ke pwopozisyon an ap kenbe Ariel Henry sou pouvwa, pou mwen menm sa deja yon bon pwen pou yo. M di tèt mwen, èske lè yo di yo pa dakò a, se pa pou rale opozisyon an sou kòd, epi omwen pou yo jwenn sa yo bezwen, sa yo espere, sa yo swete a? M te panse l konsa. Men, a mezi ke negosyasyon yo, poupale yo, vin ap avanse, m vin rann mwen kont, 1, konpreyansyon sa m te genyen an pa kenbe. Paske gen de lòt bagay ke nèg yo vle vrèman, ki pa fòseman anndan pwopozisyon caricom nan, oubyen gen bagay ki anndan pwopozisyon caricom nan, mesye dam yo nan pouvwa pa byen wè l, yo pa dakò l, yo pa pare pou dijere l oubyen yo pa vle dijere l. Nou pral di w kisa l ye talè. Montana, nou aprann pandan semèn nan Montana kite sa. Montana di pa gen anyen ki serye k ap regle. Bon, lè di Montana, pwopozisyon, pa pwopozisyon, non, akò ki te siyen nou sonje sa, an out 2021, Guerrier, nan otèl Montana ki te bay Fritz Jean kòm prezidan, ki te bay ansyen senatè Steven Benoît ki te kraze w kite sa, etsetera. Y a gwoup Montana yo kite tab la, yo di se pa anyen k serye k ap regle la, c'est une perte de temps. Yo lage cha. Te kite tab la tou? Ok. Epi, menm nan pati de lopozisyon ki vin rete yo, Guerrier Dieuseul. Se te 30 out 2021, se sa? Ya. Te genyen des désaccords entre yo. Menm si yo menm tou, nan yon nivo, yo te eksprime dezakò yo avèk pwopozisyon caricom nan. Pa egzanp, mwen pale avèk de moun ki pwòch negosyasyon yo ki di w kòman pou konprann ke y ap pale de premye minis anndan pwopozisyon an, jan m sot di sa talè a, pa okenn fason yo kite yon fenèt louvri pou yon lòt moun ta vin premye minis, sinon yo pale de le premier ministre ki vin fè ke y ap pale de Ariel Henry. Sa e premye bagay yo di. Dezyèm bagay yo di, comment se fait-il possible ke y ap pale de refòm ekonomik, y ap pale de devlopman ekonomik, pou di se sektè prive dè zafè sa la ki la ki pral soumèt yon pwopozisyon. Yon sektè prive ki fin avwe, nou sonje sa nan fen ane 2022 a, ke yo te nan vòlò, yo te nan kòripsyon, yo te nan kontrebann, yo te nan yon seri de vye bagay louch, e se menm sektè prive sa a, jodi a, ke non pwopozisyon, si w vle, non yon akò evantyèlman ki ta dwe siyen, pou yo di se li ki pral bay, men kisa k pou fèt pou devlope ekonomi peyi a. Anpil aktè ki te nan negosyasyon estime ke sa se te absid. Lòt bagay ankò, yo di kòman pou lage 40 pousan nan pòs yo oubyen nan, m pa konnen, fonksyon yo anndan gouvèneman nan men Premye Minis Ariel Henry anndan yon akò. E sa k fè, yo menm tou o nivo de lopozisyon, yo te rejte pwopozisyon caricom nan. Menm si menm nan mitan yo tou, genyen de ti dezakò. N ap rive sou sa, Guerrier Dieuseul. Premye bagay, Guerrier Dieuseul, pou nou soulinye nan kad negosyasyon sa yo, Guerrier Dieuseul, alye pouvwa, les signataires de l'accord du 21 décembre, Guerrier Dieuseul, yo menm, yo plede pou Doktè Ariel Henry pase 18 mwa ankò nan tèt peyi a, nan kad tranzisyon ki pral vin la. Konprann byen, Guerrier Dieuseul. Yo dakò pou kenbe Ariel nan peyi a pandan 18 mwa ankò. Li tèlman byen travay. Yo pa ta gen pwoblèm pou ta genyen yon lòt estrikti tankou Konsèy de tranzisyon, caricom ap pale a, nan kad, si w vle, pèsepsyon dekilib pouvwa m wè yo evoke sa fè kèk tan anndan peyi a, mwayennan ke yo limite pouvwa konsèy tranzisyon sa. Men sa sa vle di. Nan pwopozisyon caricom nan, caricom te di konsèy de tranzisyon an, li ap a vokasyon prezidansyèl. L ap gen dè atribisyon prezidansyèl. Mesye dam pouvwa yo estime yo bay estrikti sa twòp pouvwa. Dayè yo gen yon premye dezakò avèk pwopozisyon caricom nan nan nivo sa. Premye dezakò la, premye dezakò la, padon, se nan konpozisyon konsèy de tranzisyon an. Pou alye pouvwa ak pouvwa, fòk se elaji yo elaji konsèy tranzisyon an, men avèk yon HCT revize. Sa vle di kisa? 3 moun ki nan HCT yo la a, y ap toujou kenbe yo, Madam Mirlande Hyppolite Manigat, epi Fleuridor, e kòman yo rele lòt sitwayen ankò pou sektè prive a, epi y ap vin a 2 lòt moun pou fè 5. Sa vle di, an lye e plas de 7 reprezantan, l ap gen 5 pèsonalite, si w vle, anndan estrikti sa a. Sa se 1. Sa se premye dezakò ki genyen ant pwopozisyon caricom nan e pozisyon pouvwa. Dezyèm dezakò, caricom te pale de on CT a vokasyon prezidansyèl. On CT k ap jwe wòl prezidansyèl. On CT k ap gen atribisyon prezidansyèl. Ebyen, mesye dam yo nan pouvwa, Ariel Henry ak ekip li, alye l yo nan akò 21 desanm nan, di pa gen bagay konsa pou yo bay CT a tout chan lib sa. Fòk yo limite pouvwa l. E si yo lage prerogativ total prezidan an nan men yon estrikti konsa, on bon maten, estrikti a ka pran de desizyon ki p ap fòseman fè yo plezi. M pa konn si w konprann Guerrier. Sa se dezakò, si w vle, ki genyen ant mesye dam yo nan akò 21 desanm nan k ap sipòte pouvwa a, ant pouvwa a avèk caricom nan kad pwojè e kad tranzisyon gwoup eminant pèsonalite yo Guerrier Dieuseul. Mentnan, mesye yo eksplike, anplis de limite pouvwa konsèy tranzisyon an, mesye dam, mesye dam yo, eskize m, mete l a 5 manm k ap vin on HCT revi, korije e ogmante, men atravè prezidan estrikti sa a, oubyen prezidant estrikti sa a si se on fanm, antwot misyon, si w vle, selon du pouvoir ke CT a dwe genyen, se kontresigne, si w vle, avèk gouvèneman les arrêtés, les décrets, òd di jou Konsèy dè minis yo, chwazi 9 manb CEP yo sou yon lis de 20 pèsonalite premye minis la li menm l ap pwopoze, elatriye. Men Guerrier Dieuseul, yo pale tou de CT a ansanm avèk premye minis lan k ap chita pou defini epi tabli yon gouvèneman apati de yon lis de moun ki ap chwazi, si w vle, avèk kritè sa yo, entegrite, onètete, etsetera. Ebyen, les membres de l'opposition politique Guerrier rejte, si w vle, d'un revers de main, si w vle, la position des alliés du pouvoir, la position des signataires de l'accord du 21 décembre. Guerrier Dieuseul. E mentnan, kisa opozisyon an vle, Guerrier? Opozisyon an, gon pati ladan l ki di, 1, fòk se yon egzekitif bisefal. 2, fòk konsèy de tranzisyon an, li jwi de atribisyon total de prezidan. E 3, li ka revoke PM nan. E 3, gon pati Guerrier Dieuseul nan opozisyon an ki di yo menm, yo pa nan Ariel Henry a. E se la tou nou vin jwenn, menm nan opozisyon an yo pa antann yo, paske gon lòt pati ki pa gen pwoblèm avèk Ariel Henry. M pa konn si w konprann sa m di a non, Guerrier. Anndan opozisyon an, gen 2 kouran. Gon kouran ki dakò Ariel Henry ka rete kòm premye minis, men gon kouran ki di w yo menm, sou kèlkeswa fòm nan, kèlkeswa latanjant, kèlkeswa X apati a Z Guerrier, Ariel Henry pa gen dwa rete premye minis nan tèt peyi a odela de 7 fevriye 2024 Guerrier Dieuseul. Men gon lòt franj nan opozisyon an ki di yo pa ta gen pwoblèm pou Ariel Henry toujou rete kòm premye minis, men fòk gen yon egzekitif a 2 tèt avèk yon konsèy de tranzisyon ki jwi plènman le wòl prezidansyèl. Men, nèg pouvwa yo entelijan ke yo ye, nèg ki siyen akò 21 desanm yo entelijan ke yo ye Guerrier Dieuseul. Yo di yo ta ka pran nan jwèt si w vle kenbe Ariel sou pouvwa epi pèmèt ke konsèy tranzisyon an li jwi plènman wòl prezidansyèl la ye, men yo di 1 si yo pa limite pouvwa CT a, on bon maten CT a ka leve li revoke Ariel Henry. On piyay. Mesye se politik k ap fèt. Si yo kite, si yo kite, si y al siyen on dokiman la ki bay on lòt estrikti paralèl nan menm lespri e ekilib pouvwa, nan menm espri egzekitif bisefal la, si w vle Guerrier Dieuseul, y al bay konsèy de tranzisyon an dè prerogativ prezidansyèl total. Donk yo krenn pou on bon maten, konprann byen Guerrier, pou CT a pa antann yo, yo di bon y ap chanje premye minis. Wi. Epi Ariel pèdi pouvwa. Epi sa w tande Ariel pa chèf ankò. Ariel pèdi pouvwa. Sa w tande a la. Batay ti mesye, batay. Marjorie Michel gen dwa pa. Batay. Edmond Supplice Beauzile gen dwa pa sou pouvwa la ankò. Ki mele nou a peyi. Ansyen senatè Sorel Jacinthe gen dwa pa sou pouvwa. Chak moun bezwen pran peyi an pou kont yo. E pou papa ak manman yo. Kontinye batay mesye. M pa konn si w konprann, Guerrier Dieuseul. Donk, mesye dam pouvwa yo, alye pouvwa yo di yo pa pral dakò pou al gon egzekitif non sèlman a 2 tèt men tou ki pral pèmèt gon lòt estrikti ki jwi, si w vle, ki pral gen atribisyon, si w vle, total de prezidan, paske si yo pa limite pouvwa oubyen yo pa limite entèvansyon oubyen yo pa limite, yo pa limite, si w vle, prerogativ CT sa, on bon maten, li ka leve, li revoke Ariel Henry, oubyen Ariel Henry pa premye minis ankò. Men ki krent yo genyen. Kontinye tire kòd la, ti mesye. Tire, tire! Ou konprann? Nou tout renmen peyi a. Men kote. Peyi a nou renmen konsa. Men kote dezakò a ye, epi sa w tande a tou, negosyasyon an tou kanpe. Ki mele moun yo, moun ap mouri mèt la. Avan. E yo k mouri a, e pitit yo. Avan, ou konprann, avan alye Ariel Henry yo, avan sinyatè akò 21 desanm yo, yo menm yo te di yo pa nan kesyon pou doktè Ariel Henry pataje pouvwa ak pèsòn. Menm si w ta genyen enpresyon ke lin yo on ti jan bouje bò kote pozisyon pouvwa, se pa vre. Poukisa? Paske si w byen gade sa yo vle pou CT a jwe kòm wòl, se prèske menm jan avèk Wo Konsèy Tranzisyon an, petèt avèk on ti bagay anplis. Donk tout pouvwa ta pral gonfle oubyen ap gonfle si w vle, si pozisyon mesye dam yo, an palan de sinyatè akò 21 desanm nan, si se li menm ki kenbe, tout pozisyon ap toujou rete nan men Ariel Henry. Tout fòs la, padon, tout pouvwa si w vle, l ap toujou rete nan men Ariel Henry. Donk se Ariel Henry k ap ka fè, k ap ka defè, se Ariel Henry k ap ka dis, k ap ka dat, se Ariel Henry k ap sesi, k ap sela. Donk nèg yo k ap de lòt kote, se kòm de konsiltan, de gran konseye, de moun yo ka mande avi yo, etsetera. Donk pa gen pataj. De responsabilite veritableman. M pa konn si w konprann Guerrier Dieuseul. Se nan tou de kan wi, vagabon yo ye. Donk dikou, chak moun rete sou pozisyon yo. E sa yo rele rete sur la corde raide, e pa konsa moun franse a di l. Chak moun rete sou pozisyon yo. Rete frape, mesye, frape. Epi nan mitan opozisyon an, gon franj ki di w li menm se egzekitif bisefal, on konsèy tranzisyon a vokasyon prezidansyèl san Ariel Henry. Gon lòt franj ki di w konsa, egzekitif bisefal, on konsèy de tranzisyon a vokasyon prezidansyèl avèk Ariel Henry. Sa ki vle l san Ariel Henry a? Ariel pa t al nan eleksyon. Yo t al nan eleksyon yo menm. Yo bon, yo gen yo ka fè mye, yo gen moun pa yo la, wè. Gen sa k te pase ladan yo te fè mye deja? Gen nèg gen 30 an yo gen depi y ap fè politik la wi frè m. Sa yo janm regle? E nouvèl m ba ou, gen m di men sa bagay la ye. Yo te nan pouvwa, yo te senatè, yo te depite, yo te minis, yo te premye minis. Sa yo te fè? Sinon n pa t ap la mèt la. Kounye a yo gentan pi bon moun pase tout moun. Menm jan sa k la yo p ap regle anyen an, yo menm yo ta pral yo t ap regle yon bagay lè yo te la. Poukisa yo pa ka antann yo? Pataje pouvwa. Pataje responsablite yo. Depi jen pou rive desanm nan la, caricom ap tante pase men nan tèt ti mesye yo pou chita ansanm pou wè si yo ka jwenn yon solisyon. Mwen gen anpil deba k ap fèt ki moun yo di se pa echèk caricom, se echèk klas politik ayisyèn nan. E se yo k pa rive antann yo. Caricom li menm li la, kòm li wè se yon pakèt egare nou ye, yon bann k ap batay youn a lòt, li vin mete nou chita pou n kapab antann nou. Bon nou pa vle. Se nou k echwe a, se pa caricom. Menm jan m sonje m te di w ke gon yon blan ki te di li pa ka konprann sa l pral di nan peyi l pou Ayiti pa ka jwenn 9 moun pou l fè yon konsèy elektoral pwovizwa. Paske chak moun ki vini, yo pa vle l. Chak moun yo mete, yo di w non sa pa bon. Jiskaske tan pase. Kounye a, chak moun rete sou pozisyon yo. Yon peyi k ap depafini. Antouka Guerrier. Y ap vòlè, y ap fè tout bagay. Ou konprann? Bravo. Antouka Guerrier, Caricom depi jen, nou sonje aktivite Jamayik la, ap eseye wè si l kapab rann tèt li itil nan ede aktè an, pwotagonis yo, ebyen degaje yon konsensis, jwenn yon antant, jwenn yon akò pou kapab chache ki solisyon k ap pi bon pou kriz la. Malerezman, ant desanm, antre jen, jiyè, out, septanm, oktòb, novanm, desanm, prèske 6 mwa, anyen pa janm jwenn. Rankont te fèt Jamayik, gen de rankont ki fèt pa Zoom, vizyokonferans. CARICOM rantre nan peyi a 4 fwa, on bal pa pati. E yo di m CARICOM m ap kite peyi a la avèk gwo kòlè. M pa tounen ankò mwen. Se mwen m pa tounen ankò non. Èske y ap fè kòlè vre? Men, e sa m ta pral, e sa m ta pral di Guerrier la? Yè m te di sa. Bill, ki bò l te ye? Montana? Montana. E Bill, Bill Montana. E Montana ki soti ganyan. Montana. Montana ki soti ganyan. E Bill Montana pou n ta wè. Montana ki soti ganyan, paske moun yo manje, yo bwè, m sipoze se la yo dòmi tou. Bon, moun yo patisipe tou. Paske pandan tout jou sa yo, yo pa manje lakay yo. Ou konprann? Sa rete nan kès. Si yo fè jounen an nan otèl la, se sèten gen ti bagay. Sa rete, sa rete, non, kòb sa rete nan kès. Sa k peye sa? Èske se, paske w ap pale de zansyen premye minis kanmenm, w ap pale de wo responsab, de zansyen wo fonksyonè. Sa vle di yo p ap vin la, ti pèdiyèm yo, e p ap 500 dola ap ye. Ap gen bon pèdiyèm, bon bagay. Sa k peye kòb sa yo? Se CARICOM oubyen gen de peyi? Kòm mwen wè gon seri de gwo chabrak ki di yo sipòte yo, yo soutni, tankou Lèzetazini, demach CARICOM nan. Donk m ta byen renmen konnen. Hein, zanmi m kòv, ou k fouye zo nan kalalou. M ta renmen konnen sa k finanse aktivite sa yo. Ou konprann? Men sa k sèten Guerrier Dieuseul, nan konpreyansyon pa m, li pi fasil Guerrier, tande byen sa m di a wi, li pi fasil pou Jovenel Moïse ta resisite olye nèg yo antann yo vre. Paske ou wè mesye dam yo ki sou pouvwa la, yo pa okenn volonte pou yo remèt pouvwa. E tout sa k kapab frajilize pouvwa yo, yo p ap negosye sou li Guerrier. Fè m konfyans Guerrier Dieuseul. Mesye dam yo ki nan pouvwa alye pouvwa avèk manm nan gouvèneman. Ou mèt fè m konfyans wi. Sa yo genyen yo menm? Yo pi fasil, li pi fasil pou Jovenel resisite ke yo jwenn yon akò politik vrèman. Bon, y ap byen pase. Paske yo menm tout sa ki kapab frajilize pouvwa yo, yo p ap fè konsesyon sou li. M vle sa klè. Tout sa k ka frajilize pouvwa, vèsyon phtk sa a, Ariel Henry, SDP, revi korije. On peyi ap fonksyone konsa. On peyi ap byen fonksyone konsa. Pa gen okenn fason yo pral kite pouvwa sa. Yo pa vle sa. Men kounye a la Guerrier, lè tan ap pase konsa, ou dakò se afè Ariel Henry k ap fèt? Paske opozisyon sa n ap pale a la, fò n pa bay tèt nou manti, nou te di sa deja. Si Ariel pa vle ale nan negosyasyon, li te ka fè l ale yon lòt jan. Men ki kapasite l genyen, ki mwayen l genyen pou sa? Li pa kapab. Mèsi Jackie. Jackie Cantave di n se CARICOM ki pran tout bagay an chaj. A CARICOM, se byen. Bon, menm CARICOM. Epi devan mwen fè chak moun peye bil yo. Nou vini nou pa regle anyen. Yo pa t ap vini ankò. Nou vini nou pa regle anyen. Si yo konnen yo pa t ap regle, yo pa t ap vini ankò, monchè. Chak moun pou te fè peye bil yo. Yo pa t ap vini ankò. Resaman m ap li nan Le Nouvelliste, yo di m lè CARICOM prale a, se mesye CARICOM yo k ap fè yon kou d'histoire d'Haïti pou mesye yo pou di konsa, o nou se yon gran pèp, gade sa n te konn fè e par le passé, gade jan nou te eseye rezoud yon seri de pwoblèm nan pase, nou gen yon pase glorieux, etsetera. Yo di m se yon kou d'histoire blan CARICOM yo ap fè pou mesye yo. E dan lentèval, sitiyasyon an ap deteryore a tou lè nivo. Pwoblèm ensekirite a kontinye ap fè sitwayen monte le syèl pa do. Alò, yonn nan bagay mwen menm mwen vle moun yo konprann maten an, m te di sa deja, yon akò politik li fondamantal, Guerrier. Li fondamantal pou plizyè rezon. Menm pou kesyon fòs ou wè n ap pale la, Guerrier Dieuseul, menm si w wè yo pa mete sa o devan de la sèn. Men gen de moun ki pale a lechèl entènasyonal, yo evoke l. Menm nan pi wo nivo yo, Nasyonzini pa egzanp. Yo pale de akò politik ki ta dwe jwenn ant aktè yo menm pou vini fòs la, fòs miltinasyonal la. Pou kesyon eleksyon an Guerrier Dieuseul, ou panse yon bon maten Doktè Ariel Henry ansanm avèk alye l yo ka deside yo di y ap fè eleksyon anndan peyi a? Donk yon akò minimal pou jwenn. Donk sa vle di kisa? Akò politik la, li vin, m pa pral di yon enperatif non, men li vin nesesè. Nesesè, wi. Li vin nesesè. Pou de rezon sa yo m sot eksplike la, ni pou kesyon ensekirite a, kèlkeswa jan n ta vle abòde l, ta vle rezoud li, ni pou kesyon eleksyon petèt nou mande pou òganize o pli vit la. Men sa m estime ki se yon bèl blag. Lè nèg yo di konsa fòk Ariel Henry pase 18 mwa ankò nan tèt peyi a, sa di Guerrier. Bon, l ap travay. M tande sa, m li sa, m sezi. 18 mwa di. L ap byen travay, yon peyi ap byen fonksyone konsa. 18 mwa di. Nèg yo pa pran konsyans peyi ap fini nan men yo. Pou anpil moun, se san sipriz, Guerrier. Paske gen anpil moun ki te trè pesimis, ki pa t kwè ke gen anyen ki serye ki t ap soti nan seri poupale sa yo, Guerrier. Menm jan avèk Montana, gen anpil moun ki te kwè ke se yon pèt de tan. Se yon tan k pèdi anplis. Ay, si gen yon bagay serye ki t ap jwenn, se pa katriyèm fwa caricom t ap vin nan peyi a ankò. Depi sou premye fwa yo, t ap gentan omwen gen de sinyal klè ki voye. An jen 2023, nèg yo ale Jamayik, yo ranse, yo danse, yo manje, yo vin la de men vid. Caricom rantre nan peyi a la, yo pale, yo dyaloge, caricom ale, anyen pa fèt. Yo di yo prale nan nonsyati la, etsetera, sa pa mòde. Yo fè reyinyon pa vizyokonferans nan Zoom, diskite, sa pa mòde. Caricom vini 3 fwa ankò, e dènye fwa la caricom fè près d'une semaine nan peyi a, 5 jou de negosyasyon san kanpe, sa pa mòde, pi rèd. Et du coup, l'avenir politique du pays est incertain. Sof ke Ariel Henry, lè l ap fèmen negosyasyon yo, l ap pase moun nan betiz, sa w konnen l di Guerrier? En absence des éminentes personnalités de la CARICOM, wikenn sa n ap kontinye negosyasyon yo. Enben, talè, talè Ariel jwenn yon lòt akò la ankò, wi. Antouka, Guerrier, mwen menm m ap fini pou m di pozisyon pa m, pa gen anyen k serye yo ka siyen avèk Ariel Henry, paske Ariel Henry gen yon doktora nan pa respekte okenn dokiman yo siyen avèk li. Menm si te gen yon dokiman ki te soti la Guerrier Dezeul, par le simple fait que li te gen sinyati premye minis lan sèlman, mwen m pa kwè gen anyen ki serye ki ta pral fèt. Mande ti mesye ki te siyen akò 11 septanm yo avèk doktè Ariel Henry yo, y a di w. Mande sinyatè akò 21 desanm yo la, gen k ap eseye kenbe, k ap pran pòz y ap defann li la, se remaniman ki poko fèt ki fè yo la toujou. Mande yo, y ap plenyen, e gen k plenyen avè m, Guerrier. Yo gen espwa. Mande yo, y a di w. Pa okenn angajman Ariel Henry pran pandan 2 dènyè ane sa yo ke l respekte. Donk, mwen menm pèsonèlman, menm si te gen yon dokiman ki te siyen apati de negosyasyon ki sot pase la yo, depi l te genyen sinyati Ariel Henry, depi Ariel Henry te apoze sinyati l anba yon dokiman konsa, mwen menm pèsonèlman, m t ap trè, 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 trè pesimis kanta aplikasyon l. Paske pa gen anyen ki serye ou ka siyen avèk yon nèg ki pa janm respekte mo l, ki pa janm respekte angajman l, ki pran plezi nan woule moun nan farin. Donk pozisyon pa m Guerrier Dieuseul, sou kèlkeswa fòm nan, fòk Doktè Ariel Henry ranmase batanklan l aprè 2 zan dechèk. Sa e pozisyon pèsonèl mwen Guerrier Dieuseul. Wi, wi, wi. Kounye a si w poze m kesyon, kisa mekanism pou ranplase misye Henry, sa se yon lòt deba. Epi kisa lòt yo pral bay tou. Bon, ou pa konnen. Bon, sa se pozisyon pa m. Aprè 2 zan e kèlke mwa, ekip Doktè Ariel Henry a ap ranse, ap bay blag, ap desann pantalon yo, ap fè kòb yo, mwen m panse nèg yo rich ase. Gen nèg ki pa t gen kay gentan gen kay, gen nèg ki gentan gen bon ti kòb labank, gen nèg ki gentan achte machin, gen nèg ki abite nan otèl, gen nèg k ap bwè diven, fanm ap moute desann al jwenn yo. M panse nèg yo fè 2 zan la y ap frape. Fò yo bay yon lòt ekip. Bon, m pa pral di frape tou, men. M pa pral di fò yo bay yon lòt ekip frape tou, men Guerrier. Men sa pral regle. Men fò n konstate, fò n konstate echèk sa tou, echèk ekip sa tou, Guerrier. Sa yo pral regle. Ah, m pa konnen, sa se yon lòt deba. Men se konsa n toujou fè l, se woulman n fè a peyi a, se woule n woule peyi a nan farin. Enben, se nan sa yo pral regle a tou. Chak gwoup vini. Enben, Guerrier. Wè, yo plen twalèt la. Guerrier. Wè, yo fè twalèt pa yo, epi yo vin mete n la. Epi kounye a li bonde nan figi nou. M te ka dakò avèk sa w di a si Ariel Henry se te yon nèg ki te gen yon manda. Lè sa n t ap di bon. Enben lòt nèg yo p ap gen yon manda tou. Ya, men kounye a la n ap mete de baliz pou anpeche ke nèg yo vin fè 2 zan la. Se sa k fè mwen menm lè m ap tande 18 mwa, 18 mwa, 18 mwa, gen menm ki panse 24 mwa anba chal la, pou mwen menm se yon blag. Mwen m prèske pa konn sa pou m panse nan bagay sa. Ah. W ap konnen. Ariel la p ap regle anyen. Men yo di m pandan 2 dènye. Men sa k pral vini yo menm. Sa yo pral regle ou pa konnen. Yo di m pandan 2 dènye jou sa yo tou papa. Montana te chofe wi. Ant mèkredi a yè. Militan ap joure militan, agann tire. Sa k gen yon videyo mèt la ankò. Sa k pase? Mwen kòmsi mwen manke pran mèt la. Mèt la ankò wi. Wi. Mèt André Michel ankò wi. Wi. Bon finalman. Ajan sekirite sa yo pou PM nan oubyen polis? Ya mwen, bon m te idantifye plizyè ladan yo se USPM. Primati an. Ok. Mèt la ankò Guerrier? Wi. Ah, mèt la pran prekosyon wi frè m. Si m ta di mèt la fò l pridan, bon patizan mèt la pral manke m dega. Non, fò l pridan. Fò l pridan. Sa pou mèt la fè, Gregory? Ak di mèt la pa alèz. On nèg ki sou pouvwa, ou pa ka pi alèz pase sa, non. Wi, sa m sipoze. Yo di m se bon pye mèt la k sove li. Bon, finalman, mèt la pa bezwen al nan okenn espas piblik, non. Videyo sa m wè la. Ou ta renmen mèt la vin pran ti van Channmas? Ou pa renmen mèt la, monchè. Ou pa renmen mèt la, monchè. E se la n ap rete. Sitwayen an gen pouvwa, l p ap lage pouvwa. Nou menm nou pa gen mwayen pou n fòse l lage pouvwa. Mwen Guerrier, m poko reflechi sou kòman. Li p ap lage l. Men ke moun ki te mete l yo, si se yo k ka ba yon kout men tou. Ou gon myèl nan bouch ou epi w ap mande nèg la lage l pou l pase l ba ou? Si se pa yon sabò pou ta ba li pou w retire l nan bouch li. Hein? Se di pou di panche kò w ban m bon ti gout tou. Oh oh. Mwen m ap gad Ariel papa, lè pa gen anyen k soti nan negosyasyon yo li fè li fè misye pi byen wi. Lè li pi alèz monchè. Nan ranse nan ranse konsa 7 fevriye 2024. Yon manda prezidansyèl. Ariel pati pou yon twazyèm ane la ankò. Wi, yon manda prezidansyèl. Aprè sa l gen 4 an non ba Dieu l fè 5 an wi. Bon, moun yo pral di Ariel reyisi la Jovenel te echwe. Antouka, se sa. La nouvelle c'est que Caricom ap pati jodi a. L ap retounen demen vid. E 5 jou negosyasyon ki pa abouti a anyen. 5 jou de pourpale. Kounye a ou kwè nan pawòl Ariel la ou menm? Y ap kontinye ki bò? Ebyen ou kwè nan Toto Nwèl la tou? Si w kwè, si w kwè Ariel, ou kwè Toto Nwèl. Doktè Ariel Henry se nèg ki ka di w fè a goch, ou konprann ou deside fè a dwat wi. Oubyen si l di w fè a dwat ou menm, ou deside fè a goch wi. E enpe pli ta w ap rann ou kont ke w te pran meyè desizyon an wi. Ou konprann? Fèmen monitè sa, fèmen monitè sa. Oh, nan radyo k ap pale la. Vwala Guerrier, an sibstans, e sa ki soti nan, si jamè gon bagay ki soti se sa, se echèk ankò. Se les éminentes personnalités de la CARICOM ki essuyer la yon nouvèl échec. Alò, m di w, gen moun gen deba sou echèk la. Echèk la, se klas politik ayisyèn nan genyen. Se yo k pa met an, yo k pa met an. E kankou, e kankou nou nan batay la. Ok? Bon, gon nèg ki ban m yon egzanp, li di se kankou de boksè ki son, y ap batay. Ou konprann? Epi kounye a, ou di se abit lan ki echèk, youn pèdi, oubyen tou de pèdi, ou di m se abit la ki pèdi. Men poukisa l echèk? Lè CARICOM ap vini oubyen t ap pwopoze tèt li a, li te gen yon objektif. Kisa objektif la te ye? Se fè pwotagonis yo chita, epi jwenn yon antant. Yo kòmanse l Jamayik an jen, sa pa mache. Sa pa mache. CARICOM vin nan peyi an yon premye fwa, sa pa mache. Yo ale, yo fè l pa Zoom, sa pa mache. Yo fè l 3 fwa swivi swivi, sa pa mache. Malgre Lèzetazini di yo soutni jefò a, sa pa mache. Enben depi l pa mache, ou pa atenn objektif la. E nou, nou menm, e nou menm, e aktè yo menm. Bon, nou menm nou kite echèk dèyè. Sa pa nou an ye. Fò n ba yon non pou li, wi. Si CARICOM echwe, paske jodi an, objektif lan se te fè aktè yo chita ansanm e jwenn yon antant, donk sa pa rive. Men e nou menm, e aktè yo? Ki non n ap ba yo yo menm? Pou m fini Guerrier, mwen m panse gon non-di nan negosyasyon k ap fèt yo, oubyen gen de non-di. Pa egzanp, yonn nan non-di m estime ki gen bò kote pouvwa, se ke mesye yo pa vle fè okenn konsesyon ki vize frajilize pouvwa yo. Nèg yo pa vle pèdi pouvwa. Si y al antann konsede on bagay ki ka mete pouvwa Ariel Henry an je, gon pakèt alye pouvwa tou ki nan kouri. Gen nèg k ap souse la, k p ap ka souse ankò, men gen nèg ki espere souse k ap tou pèdi ni sak, ni krab. Sa se 1. Dezyèm bagay, sa k fè pwen dezakò anndan opozisyon an, gen nèg vre se pa nan opozisyon yo ye ak Ariel Henry. Gen nèg se djòb yo bezwen. E si w kwè m manti, avan 7 fevriye 2024, ka gen yon remaniman k fèt la, ne serait-ce que pa pèsòn entèpoze, gen plizyè nèg oubyen fanm ki ka file pa anba, ki al jere afè yo. Lè Ariel di w negosyasyon ap rapousuiv, se sa l ye wi. L ap kontinye pale avèk gwoup ki pre yo, epi li jwenn yon lòt akò. Pa ekate w wè la avan premye janvye gen yon lòt akò ki jwenn.